manje. Se yon santi, se yon bagay ou santi anndan w ke ou di moun nan. Donk, m pa vrèman konn kijan pou m reponn sa, apa de mèsi paske li deklare m lanmou l. E m panse ke m pa vrèman bezwen moun nan vi m kounya, donk se petèt pou sa ke m pap vrèman, e pa di m time out. Time out, time out. Sa gen la. So, gen de mawouz la mwen m ta renmen konnen. So, Fatima di m li pa fasil pou gason apwoche l, 1. Non, mwen pa di w se mwen ki fè l pa fasil pou yo, se jis ke m pa fasilman jwenn sa. M pa fasil jwenn tout deklarasyon sa yo. So, ou panse mesye yo kòm ti jan krent pou yo apwoche Fatima? Wi. Men poukisa Fatima deside pou l single? Why? Oh, mwen ki te di w single la. Men kaka. Men cho! M pa di w single, m pa di w m pa single. M di w m pa bezwen relasyon. M pa di ni wi ni non, men m jis di w m pa bezwen relasyon. Donk, m panse ke mwen ak Jonathan nou ka vin zanmi. Si Jonathan ta vle sa, paske m vrèman renmen kouraj li. E m ta renmen mennen Jonathan sòti yon lè, pou n pase yon jounen ansanm, nou pral manje, nou petèt pral fè shopping, epi pou l ka wè m fas a fas, ki se rèv li, m panse sa pa yon bagay ke m pa te ka fè vin reyalite pou li. Fatima, Fatima, nou a 10 000 moun. 10 000 moun, yeah! All right. One more, one more, let's go, let's go. Ok. Team screenshot, tag Fatima, tag me. Yes. Alezi, apre 1 an pli ta, nou fè 10 000 moun, m panse ou se youn nan vrèman moun ki fè sa rive la. Men Fatima, Oh, I'm glad. E, so Fatima di m konsa ke ou pa mind kòmsi pou ta, m panse misye Ayiti. So, lè w rive Ayiti pou misye kòmsi, e soti, al fè ti manje ak misye, fè ti. Cheers, Fatima. Cheers. So, ou pa mind pou misye vin fè ti meet avèk ou pou nou soti al manje, pa vre? Non, m pwomèt li, m ap fè yon jounen avè l, si l vle, nou ka filme jounen sa a, n ap soti ansanm, nou pral manje, nou pral achte rad oubyen, m pa konnen whatever sa l ye an. N ap pase yon jounen ansanm, n ap pale, n ap bay blag. M ap fè sa pou li. Wow! Yo, bon m di w, ase souvan, sa anpil moun pa konprann, dèfwa nou menm atis kòmsi n ap viv yon vi ki yon ti jan dwòl. Yeah. Men yo, sa ou ofri misye a, m panse ke not only ke li, not only fair, paske jan m di misye an, pa expect kòmsi yon moun tankou kòmsi ki nan kalib Fatima pral di yo, you know what I mean? Men sa ou ofri misye a, m panse ke li fair, li make sense, m panse ke misye ap apresye sa tou. Yo, vrèman, m apresye le fait que ou deside fè sa. Gen moun k ap di, ah, m pa t ap vin, gen moun ki pa t ap reponn menm. Non, m panse ke li gen anpil kouraj e m pa t renmen jan ke moun yo t ap sakaje l nan kòmantè yo tou, paske tout moun se moun, ok? Nan petèt lòt sikonstans oubyen nan lòt sitiyasyon nou te ka rankontre, nou te ka, depi mwen gen menm koulè san avè w, pa gen anyen ki enposib antre moun a moun, ok? Menm moun ke nou wè tankou Dye oubyen tankou gwo sipèsta, lè yo blese, se yon san wouj ki sòti tou. Se jis ke nou pa ka ansanm. Men m ka mennen l sòti pou kouraj li, m ka fè yon jounen avè l, nou ka bay kont blag, ou ka pataje nimewo l avè m, tout sa. Ou pa t gon mizik ki di sa deja? M panse sa, wi. Se pa vle m pa vle avè l, se pa renmen ke m pa ka renmen, cheri m pa ka ansanm. Ey, ey. Right. M panse, yo, m renmen sa anpil though, but on the real, men paske yo, m pa panse ke m gen expectation kòmsi pou rien du tout, men the fact ke kòmsi you so humble. Yeah. Ou so humble to the point, yo, e sa fè mwen menm, m toujou panse ke yo, jan m di an, people first, moun avan tou, apre sa tout bagay gen pou l rive. Yeah. Tout bagay ap vin jan pou l sipoze rive an, paske yo, lè w pa egzanp, ou mete fanatik yo avan tou, ou mete moun avan tèt ou, sa pwouve yo, on bèl moun tankou w, on bèl fi tankou w, ou pa gen biznis pou li menm reponn anba post lan menm. Non, it's okay. Non, m vrèman kontan sa, paske m p ap ba w manti vre non, Flav. Mesye yo, yo pa renmen kòmsi moun di yo non, donk yo prefere pa vini ditou. Donk yo pa bezwen konnen si w t ap di non ou wi, donk yo imajine ke ok, fanm sa pa pou mwen. Epi yo jis pa eseye. Ou pa konn konbyen fanm gason pèdi jis paske yo pa t eseye. Donk sa se pou nou mesye, seryezman, hein, paske kisa w ap pèdi? Moun nan ka di w wi ou non epi fini, se pa la fin du monde. Valè non nou jwenn nan lavi. Sa vle di ou ouvri la, nenpòt nèg ki de eko 4. Flev, kote w vle rive a e pa la nou ye. Sa m ap di w se ke lè nou fini. Flev, non, m pa bezwen ou anvayi DM Non, sorry, sorry, se kòmsi m te gentan, m panse, sa vle di se pou tout moun an jeneral. Wi, se yon bagay m di ki global, li pa gen rapò avè m espesyalman. Sa vle di nenpòt moun nan, nenpòt, ou pa bezwen pè, kouwè mwen menm, mwen renmen Garcelle Beauvais anpil, m renmen lanmò. Di l sa! Kounye a, èske w ka tann lè l pa la ankò pou pa di l sa? Di l sa! Menm lè, menm lè yo ka tiye m pou sa, men ou konn ba yo. Yo p ap tiye w. Yo p ap tiye w. Sa vle di la, mesye, nenpòt moun ke nou ta, nenpòt fi tou kon gason, nenpòt moun ke nou gon crush sou li, nou renmen, nou apresye l, yo take your shot. It doesn't hurt. That's it. That's it. Fatima, kisa Fatima ap travay sou li Fatou? Tell me, what are you working on? What do you got coming up here? Flav, m gon remix anraje k pral sòti, yon mizik ki te vrèman fè bri, atis la finalman dakò, labèl li dakò, donk m gon remix k ap sòti jen, si Dye ve. Epi m gen kolaborasyon avèk Kenny k ap sòti, m gen yon lòt kolaborasyon avèk yon lòt atis afriken ki te fè yon cover mizik mwen, Mister Leo. Epi m genyen yon lòt kolaborasyon avèk yon ti dam. Epi Fatima ap travay sou EP l, donk, vwala, se tou. E, by the way, m ap tann mizik pa m nan sou EP an, then ap. Bye bye! Fatima, thank you, chérie, you are amazing. Thanks You look amazing. Pa bliye voye nimewo Jonathan pou mwen, pou m ka gen kontak li pou n pale. Lè m vin Ayiti, n ap sòti. E m ap voye videyo pou ou tou pou poste, pou moun yo ka wè ke m pa t bay manti, ok? M ap jere sa. Apre lajan, m ap voye l pou ou. Epi yo, thank you so much for being so humble, man. M apresye sa anpil, ok? Thanks for having me. Mwah! Thank you, Fatou. Bye bye. See you now, guys.